Bonjour, bonsoir internautes. Sa depan de ki kote w ye w ap gade emisyon sa jodi a. Non pa m se Mauricette Loukovsky. Mwen vini pou m prezante w yon lòt edisyon Je Louvri. Jodi an se plis k on plezi pou nou pou n ka prezante w emisyon sa. S on seri emisyon ke m ap fè nan moman mwen wè sou yon seri de bagay, yon seri de deriv k ap pase anndan sosyete a. De bagay ke mwen santi ke se yon nesesite pou nou pale de yo. De kisa nou pral pale jodi a? Jodi a, nou pral pale de ayewopò Toussaint Louverture. Ayewopò la, e m panse nan moman sa a, anpil nan nou konnen l, ayewopò a fèmen pa rapò avèk on seri de deriv sekiritè ki rive pase nan peyi Dayiti. Ki deriv ke yo ye? Nou sonje, but pou m byen presi, talè m ap mete dat nan enfòmasyon yo. Men pou kounya, an nou ale brèf sou enfòmasyon yo, kisa yo ye? Nou sonje ke peyi a li rive nan yon kafou kote ke li ganglize, sètadi gang tout kote, peyi a gon ensekirite atwòs, gon pakèt kote, yon pakèt zòn ki de non dwa, sètadi yon pakèt kote ke Ayisyen pa ka frekante aktyèlman. Pou sa, genyen youn nan liy ayeryèn yo, nan liy ayeryèn komèsyal yo, padon, ki swadizan te resevwa katouch. Lè m di swadizan, nou konnen kesyon politik, enfòmasyon ka kreye, yon seri de bagay ka di, ka fèt, but nou menm, nou twò piti pou n ta nèke ap lage l konsa, pou nou ta di, ok, e tèl avyon te pran katouch, e se sa k fè èpòt la fèmen. But se rezon sa ke yo bay. Sètadi rezon primòdyal ki fè ke èpòt la fèmen, se ke yo tire nan èpòt la, sou èpòt la, gen avyon ki pran katouch. Jodi an, sa fè on pakèt tan, jan ke m te di nou talè, m ap presize dat yo pou nou, sa fè on pakèt tan ke depi se èpòt Okap la n ap itilize, epi tou dènyèman an la, nou vin ap itilize èpòt Okay la. Men, pi fò trafik, sètadi mouvman ayeryèn ki fèt pou peyi Dayiti, se pa Okap li fèt. Nou konnen ki sa ki alabaz tout bagay sa yo. Paske se finalite a ki pral detèmine rezon ki fè èpòt la fèmen. Paske pandan èpòt la fèmen, gon seri de aktivite k ap fèt anndan l ke kòmsi tout moun ap poze tèt yo kesyon sou aktivite sa yo. E ceci est tellement vrai ke genyen yon seri de manifestasyon ke Ayisyen lanse la pou ke nou ta mande pou yo reouvri èpòt la. N ap avanse. Pou nou pa ale pi lwen, an nou fè yon ti istorisite sou èpòt la. An nou li ansanm kisa Google di. Nou di èpòt la li inogire le 22 janvye 1965 sou non Ayewopò Entènasyonal François Duvalier. Pafwa yo rele l Mayi Gate. Ayewopò Entènasyonal Toussaint Louverture, Pòtoprens, Li se prensipal pòt dantre ayeryèn pou peyi Dayiti. Sètadi, lè nou di prensipal, se sèl èpòt entènasyonal serye ke nou genyen. Pou nou di serye, nou kite yon pòt ouvri. Paske nan nouvo, nan jan mond lan prale la, sètadi si n ap gade estrikti èpòt la, sètadi nou pa ta ka oze di ke li respekte tout règ ak tout nòm yo, men se pi gwo èpòt Ayiti genyen. Se prensipal pòt antre peyi Dayiti. Kisa l ye? Kisa e ki kote yo fè èpòt la? Sa a se yon gwo kesyon, paske se sa n ap viv jodi a. Paske e kòmsi nou ta di l'eau retourne à sa source. Èpòt la li fèt nan on ansyen baz militè amerikèn ki kòmsi ta pral make on enpòtant modènizasyon enfrastrikti pou peyi Dayiti. Sètadi baz militè a se la l te ye epi yo di oke n ap fè on gwo èpòt ladan l pou n ka sèvi pòt dantre pou peyi a. An nou di ki pwen istorik yo. Èpòt la inogire le 22 janvye 1965 sou rejim François Duvalier. Yo chanje non ansyen èpòt lan ki te rele Èpòt Entènasyonal François Duvalier. Yo te rebatize l an 1990 pou l te ka pote non Toussaint Louverture. Se yon chanjman pou yo te kab kòmsi fè ke l pa pote non yon moun ki t ap dirije peyi a, ke n te gen lide e diktatoryal ladan l. Tout sa yo nou konnen e politik, so nou p ap rantre ladan l, men non èpòt la te chanje an 90. So l te vin rele Èpòt Toussaint Louverture. Orijin. Li se te on baz militè amerikèn nan ane 1950 a 1960. Ki enpòtans èpòt la? Ayewopò a, nou konnen kèlkeswa peyi ki ap evolye e ki bezwen devlope, bezwen devlope relasyon entènasyonal avèk lòt peyi. Ki di relasyon entènasyonal, di echanj. E ki di echanj, nou bezwen sa yo kab rele on wout komèsyal oubyen yon wout pou echanj lan ka fèt. Sètadi, nou konnen gen 3 vwa, gen vwa ayeryèn, gen vwa terès e gen vwa maritim. Anpil nan nou, lè n ap vwayaje, nou konnen fason ki pi rapid pou nou vwayaje an, se vwa ayeryèn nan. Sètadi, se li menm ki ban n posiblite pou n ale pi vit pou nou fè sa n ap fè a. Sètadi, pou nou ka ale nan yon peyi, ou konprann, ale nan yon pwen A a yon pwen B, but de manyè rapid. Paske vwa terès yo, nou konnen sitou yon peyi tankou Ayiti, ki gen fwontyè terès sèlman avèk la Repiblik Dominikèn, paske yo twouve yo nan menm il, e nou konnen Ayiti fè pati de grand il yo. So, Ayiti se yon il, li gen de peyi diferan ladan l ki gen sèlman vwa terès oubyen fwontyè terès avè l ki se Repiblik Dominikèn. Apre sa, tout lòt peyi ke Ayiti ta sipoze ap fè echanj avè yo, se de peyi ke n ta sipoze itilize vwa maritim oubyen vwa ayeryèn.